Sa k ap fèt, sa k ap fèt, tout super branche Easy Promo TV yo. So, nou pote yon dènye enfòmasyon pou ou la ki gen rapò a rap kreyòl kote ke Fantom fè yon deklarasyon jodi an e ke li pote bòn nouvèl pou nou tou nan mond mizikal la. So, n ap di w ke swiv ti piblisite ki pral monte nan ekran kounya, subscribe ansanm avèk chanèl nou epi n ap tounen kounya pou n ka ba w plis enfòmasyon. Nou retounen, nou retounen, jan m te di nou an, kote ke nou pral ba w enfòmasyon la. Enfòmasyon se kisa l ye daprè ou? Bon, se Fantom nan yon live avèk Gandhi k ap diskite sou 2 atis ke nou konnen trè byen ki se Big Jim, ki pwomèt yon albòm depi tann syèk, ki pa janm bay li. E an menm tan de Wendyy, Wendyy ki te fè yon break nan mond mizikal la e kounya ki pral pote yon live pou nou nan HMI la le 23 out kote ke tikè yo se 5 dola. Bon, kote ke w ap ka download yon aplikasyon oubyen w ap monte sou sit The Plug Network la, ou peye, oswa w met kòd yo te ba ou a epi w ap nan live la alèz. So, kisa k pase nan live Fantom Gandhi an? Yo mande Fantom si l ta fè yon live avèk Wendyy oubyen Big Jim, kòman sa t ap ye? Fantom te arive di ke Big Jim gen punchline, ok, selon sa Fantom di, men Big Jim pa gen flow. Bon, men menm, m pa ka di anyen sou sa, m pa pou, m pa kont, m pa ka konteste sa Fantom di an, m panse ke nou menm, nan kòmantè yo, n ap ka di yon bagay. Pou koze Wendyy an, li di ke Wendyy s on sipè atis, s on atis ki gen talan, ki move, ki danje, ki fè sa l ta sipoze fè. Men Wendyy pa ka fè rap kòmsi de rap, kòmsi rap k ap sakaje rap. Jan n konprann nan, sa m vle di w la, di Wendyy se yon nèg ki yon ti jan pi nòmal nan sans pa l. Bon, kounya la menm menm so m pa ka di anyen sou sa jan m di nou an. Men, m ap kite nou tande ti odyo a, kote Fantom ap pale nou menm. N ap gen plis detay sou sa e aprè n ap ka fè kòmantè pa nou sou sijè sa. Ant Big Jim avèk Wendyy kiyès ou panse k ap pi fasil pou ou oubyen kiyès ki ap pi difisil? Ah monchè mwen menm nenpòt sa yo ban mwen an m ap gade baz yo Gandhi depi m jete 3 kout wonm nan m rale yon sigarèt la kaka voye. Non, ou poko janm reponn. W ap reponn mwen dwat. Ant Big Jim avèk Fantom. Ok, kisa ou panse ki pwen fò Big Jim? Brother, Big Jim, Big Jim gen ti punchline, men Big Jim pa gen flow. Ou genlè etidye advèsè a. M pa di wi. Ah, of course, se sa m di w, nenpòt nèg. M pral ba w Wendyy, Wendyy. E Wendyy li menm? Wendyy li menm, m wè rap pike devan, sa pa pou Wendyy. Èske ou vle m di w sa k rap pike devan? An di yo di nou se gang. Pandan rap nou gou tankou zikann, beat k ap pike devan ale devan sa pa pou Wendyy. Yeah, yeah, yeah. Like hardcore, Wendyy, yeah, Wendyy gen beat 1, 2 yo, wè la l ap plen moun dò. M ba l yon pike devan pati. Wè mwen menm, al tande anpil nan mizik pike devan Barikad yo, w ap wè sa m fè ladan yo. E li la koute. Gon lòt avantaj ankò Big Jim, m ap gen sou Big Jim. M ap travay chak jou. Rap se tankou matematik menm. M ap travay chak jou. Malgre m malad la, m ap travay. Antouka, e, bon, mwen se sa m ap di w, se sa m ap di w, pandan tout ba w ap di a, m di w sa deja depi. Pandan w ap pale a, di moun yo prepare kò yo pou achte mizik la paske se Fred Hype k ap pwodui mizik sa, e Fred Hype k ap fè beat la, mwen menm Big Jim. Ah, sa vle di l nan wout? L ap travay, l ap vini, poze w. Ayayay. Ayay. Mwen menm yon album ta renmen nou fè epi nou tou prepare yon toune menm. Menm yon album. Paske m di w si se yon grenn track, si se yon grenn track Big Jim ap chire w, m di w sa deja. Bon, al kwè l, al kwè l, nan konbyen track ou wè yo konn mete m nan yon grenn track ou wè moun chire m? M pral ba w yon bagay m fè. Men, si w pa ka vle bay respè sa la, w p ap bay li ankò nan Gandhi. Al tande Lig dè Chanpyon, tout nèg ap rap, rap nèt. M pa fè anyen non, m just pase. Tchinga, tankou brezilyen yo. Jeneral 5 etwal. Manifès sa sèlman m kraze yon mizik wi baz. M pa bezwen anpil ba sèlman m ap kraze l wi Gandhi. Pase nan 4 ba la m ka fout ou 100 milyon flo. So, aprè ti video ou fin gade la, so m panse ke w tande, ou tande sa Fantom di, ou tande deklarasyon yo, ou tande remak ki fè sou chak atis yo. Kounye a, pi gwo kesyon m ka poze, se èske w dakò a sa l di an? Èske w dakò a tit li bay chak nèg yo avèk defo li bay chak nèg yo? So m panse ke kòmantè pa w vrèman enpòtan pou chak moun k ap gad videyo a, an menm tan tou pou nou menm tou ki fè ti vlog sa. So, n ap kite w avèk enfòmasyon sa jan m te di w a, e n ap di w subscribe channel la, toujou pataje videyo a, Toujou fè zanmi w gade videyo nou epi ret branche pou yon lòt news ankò paske nou menm nou toujou fè an sòt ke nou pote pi bon news yo pou ou nan tan reyèl e de bòn source.